kab fin fè yon bagay Angel Hope epi se sou do Rachella Marisena w ap vin pase. Qu'est-ce que ça veut dire? Sa rele kache men voye wòch ma chérie. M te twò renmen w, twò respekte w pou fè sa w ap fè. Prefere w pa t fè live ditou. Ou enève m pandan w fè live ou an, Angel Hope. Ou pa ka fin fè tenten w, epi kounye an la, se sou Marisena avèk Rachelle w ap vin monte, e ou menm Angel Hope. Ou pa t konn si m te sou ligne nan m t ap tande nou. Ou pa t konn si m t ap rikòde w. E mwen di w sa, si nou pa t monte la pou n te vin di pèp la se nou menm mwen te tande a, m pa t ap janm di l. Paske sa pa enterese m. Sa pou m te tande a, mwen tande l, mwen gentan fin tande l. Li pa gen dwa vin sou Facebook. E m p ap janm mete vwa nou sou Facebook. Mwen di nou sa deja. Mwen tèks nou, mwen di nou sa. Mwen di nou paske, e pa vwa, ou menm Angel Hope, m pa t gen relasyon andeyò Facebook avè w non. Relasyon m se te sou Facebook li te ye avè w. Mwen konnen w depi lè m jèn tifi ap grandi, ou te gen yon studio Ayiti, ou te konn pran swen cheve m. Ok? M vin isit, m vin wè w vrèman vre, m pa gen yon relasyon sere avè w. Men w se yon moun ki sipòte m, tout sa m ap fè, ou toujou la, Angel Hope. So m pa t ap gen, m pa t ap mete vwa w sou Facebook paske vwa, lòt vwa k nan voice la, m pa t ap vle l pran Facebook. E mwen tèks nou, mwen di nou sa. So ou pa ka pase pa devan, w ap vin di Rachelle te di, entèl te di, Rachelle te sesi, Rachelle te sela. I don't give a fuck sa Rachelle di. M poko janm, Rachelle, jiskaprezan nan bouk pa m nan, Rachelle pwòp. Relasyon machann ak machann ke mwen gen ak Rachelle la, l ap toujou rete. Si w gon recording kote Rachelle ap pale m mal pou zòrèy mwen tande, voye l ban mwen. Lè sa m ap met Rachelle nan menm panye avèk ou. Ok? Lè sa m ap mete Rachelle nan menm panye. E pa paske nou konnen m p ap pale, m ap mande lapè m pou m di nou sa. Depi n ap vin fè manti sou mwen, depi n ap vin jwe pèp la, depi n ap vin manipile fanbase pa m nan, m ap parèt kounye a. Paske m pa vle nou manipile m ankò. Ane nou fè n ap manipile m yo, yo pase. Mwen di nou sa, mwen ekri nou, mwen di nou. Mwen pa nan relasyon Facebook avèk moun. So whatever sa m te tande a, mwen tande l, mari m tande l, manman mari m tande l, papa mari m tande l, li rete la, pa gon lòt moun ki tande l ankò. Mwen pa lage voice bay pèsòn moun, mwen pa fè moun tande ankenn voice, mwen pa pale anyen nou avèk ankenn moun. Ok? So whatever sa ke mwen tande a, se nou 4 la sèlman ki tande l. Mwen menm, mari m, manman mari m, papa mari m. Paske lè w gen yon bagay ki pa fè w plezi, ki fè w mal, ou sipoze gen moun nan sen w ke w pa ka pataje l avèk li. Ok? Se pa moun ki vin di m, se de zòrèy natirèl Bondye ban mwen an ki ke m tande epi m rikòde l pou m sere l. E sa k fè, pa gen moun ki ka di m men sa w te di, men sa m pa t di, se pa sa w konprann. Paske m genyen l la, m ka jwe l, m rejwe l, m rejwe l, m dekostike l. Oh, m bliye Madan Alan. Madan Alan genyen l toultan. Li pa genyen l non, li tande l. Mwen dekostike l, mwen tande l, mwen retande l pou m konprann li.